Salut tout moun, mwen espere nou anfòm e nan videyo jodi a, mwen vin moutre nou yon ti bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Jan nou kapab remake a la, mayo ki sou mwen an la, li byen fèt, li byen nòmal, li byen serye. Sa vle di, ou menm ki bezwen bon mayo, bon tisi, bon kalite mayo, n ap fè ou jwenn kay Ti Guy, w ap jwenn tout kalite mayo. Jan nou kapab remake la, nan sak sa a ke nou wè bò kote m nan la, se mayo ki ladan, mayo blan, kèlkeswa koulè ke Kèlkeswa koulè mayo ou ta bezwen an, n ap fè n ap fè ou jwenn li kou won a kole, n ap kapab fè ou jwenn li san pwoblèm paske nou vann tout, nou gen tout mayo yo la, n ap kapab fè ou jwenn yo san pwoblèm. Ok! Epi mayo sa yo ankò, bon kalite mayo, mayo ki bon nòmal, mayo a kole, w ap jwenn li nan men nou san pwoblèm. Epi san nou p ap bliye, nou gen yon nouvo Itgong la, si toutfwa ou ta bezwen ladan, n ap kapab fè ou jwenn ladan paske Itgong sa li vrèman bon e li de bòn kalite m pap ba nou manti se bon bagay mak la m kwè se Trooper.